Bonjou, bonswa, sa pral depan a kilè wap gade videyo sa. Deja yon gran mèsi a chak moun ki abòne chanèl la e ki pataje e ki lage yon kòmantè. Map diw mèsi paske ou rete aktif sou chanèl la. Ebyen jodi a nou pote yon lòt nouvèl pou ou ankò ki se yon jèn foutbolè dorijin ayisyèn ki pran nesans li di kote de Etazini. Ebyen jodi a nou pral pote yon gran enfòmasyon pou ou de li menm. Ebyen nap pran yon ti poz, nap retounen ankò touswit pou nou kapab ba ou enfòmasyon an. Nan moman poz la, n ap mande w yon sèvis ke w ap kapab fè e nou konnen ou kapab fè ki pa koute yon goud ki se abòne chanèl la epi pataje, kite yon kòmantè, kite yon like. Ya, nou retounen back. Mèsi paske ou te rete nan moman poz la, ou te rete ap swiv. Ebyen, e enfòmasyon ke nou pote jodi a, se yon jèn ki se Conrad de la Fuente, se yon jèn ki pran nesans li Etazini, ki se dorijin ayisyèn, manman l, papa l ki se ayisyen. Ebyen, jodi a ki fè pati de FC Barcelone, fè pale de li. Byen yon jèn ki mezire sèlman 1.7 mèt. Ebyen, jodi a la, se tout enfòmasyon sa ke nou genyen pou ou, kote ke jèn sa fè pati FC Barcelone, ki se yon atakan nan FC Barcelone kounye a la, jwe pami tout lòt nasyon ki nan FC Barcelone. Se pa sèl lòt nasyon kapab genyen yon jwè, men nou menm tou nou gen yon jwè. Men sèl sa ke nou espere se pou l kapab fè pale de li, pou l kapab fè yon bagay ki bon. Epi tou, pou nou menm k ap gade videyo sa, priye Bondye pou li, paske a chak fwa ke nou gen yon fanmi nou ki arive entegre nan milye sa yo, ki arive entegre nan gran aktivite sa yo, li vrèman bon pou nou, paske n ap fè pale de nou, paske nou gentan konnen deja, nou se nwa, nou pa gen yon bèl renome devan tout lòt nasyon, men se nou menm pou ki fè efò avèk tèt pa nou. A chak fwa ke ou wè ou renmen yon bagay, se sou li ke ou baze, ebyen, m konnen paran ayisyen yo gen yon bagay nan yo, lè ke timoun nan renmen yon bagay, yo pa janm vle kite timoun nan fè l, se sa ke yo deside pou timoun nan, se li menm ke yo vle pou timoun nan aprann. Ebyen, ou menm ki jèn, menm jan ansanm avè m ki pral gen yon timoun oubyen si w gen yon timoun, si tout fwa ou vle yon bagay pou li, ou wè timoun nan pa chwazi li menm, se pa l la li bezwen, depi w wè se yon bon chemen l ap pran, ede l avanse ladan l, paske se li menm ki fè chwa a, ebyen demen si Dye vle se ka se chwa sa ki siksè l. Ebyen mwen menm e k ap pale ansanm avè w la, mwen menm se chwa sa ke m fè, sa ke m ap fè la se li menm ke m fè e se li menm ke m renmen, ebyen m espere kanmenm ladan l m ap jwenn chemen siksè m. Ebyen si tout fwa m gen yon timoun demen si Dye vle, li ta va di m konsa ke se sa ke l vle, m ap kite l pran chemen l, yon sèl bagay m ap ede l, m ap peye lekòl pou li, m ap ede l pou l kapab rive nan sa ke l renmen an, pou demen si Dye pou l pa di konsa ke papa l pa te aksepte sa ke l te renmen an. Ebyen si w kapab wè jodi a, Conrad de la Fuente kapab arive nan FC Barcelone, se paske depi l piti, li aprann jwe boul e li renmen jwe boul e li fè tout tan l ap jwe boul. Ebyen jounen jodi a la ki arive nan FC Barcelone, ki yon atakan nan FC Barcelone. Sa vle di ou konnen ki sa vle di yon atakan, lè ke yon moun ou nan yon se atakan, ou konnen ki sa sa vle di. Sa vle di w ap jwe yon gwo wòl. Ebyen, si tout fwa li pa t ka jwe wòl la, ou pa t ap janm mete l jwe l, se paske li genyen kouraj pou l kapab jwe wòl sa. Ebyen, mèsi bokou paske ou te rete nan jiska lafen. Ebyen, nou di w yon gran mèsi e nou gentan remèsye w ankò yon lòt fwa pou paske ou abòne chanèl la. Ebyen, ou menm ki la, pa bliye abòne chanèl la.